Ann ale nan egzamen ansanm avè m, lè m nan kamyonèt m ap fè revizyon avan mwen rive lekòl la. Deyò, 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 deyò. Deyò, deyò. Deyò, deyò, deyò. La m te rive, m te pote yon ti ble chèch kouche. M ap manje l paske egzamen an se bonè bonè. So, lè m te sot konpoze, m te achte yon ti ze avèk yon ti pen paske m te grangou anpil. M te prefere achte l olye m al peye 50 dola ki p ap menm plen vant mwen si m achte l tou fèt. Epi la, m te deside al keyi yon ti seriz, paske te gen seriz, m te fè ji. Nou kapab wè, m ap montre nou seriz lan kote m pral keyi li. E la m te kòmanse keyi seriz mwen. So, yeah. Kounya, m te di ban m plase kamera pou m al keyi seriz lan. So, m mete kamera, malerezman kamera pa t byen plase. Epi, m ap keyi seriz mwen pou m al fè ji, pou m kapab etidye, paske lè m sot nan egzamen, m pa jwenn anyen, pafwa m ale san manje. Lè m vini, m oblije fè yon ti bagay pou mwen manje avan m al etidye. La m gentan fini, m plen yon doum seriz, m al fè ji, ji a se sèl pou mwen m ap fè ji an. So, m pran yon doum, m te ka pran pi plis, men se sèl pou mwen. Epi mwen pran yon ti fèy ten pou m kapab mete nan ze a. Avan ke m ale, m pral wouze ti fèy sa yo, paske fèy sa yo tèlman vann chè Pòtoprens, se fèy te yo, yo vann chè anpil, anpil, anpil. So, m al wouze yo, paske m bezwen bokit lan pou m al pran dlo, pou m kapab benyen. Ti rès dlo a, m pa jete l, m wouze ansanm avèk li. M ba fèy ten an plis dlo, paske m tèlman renmen ten nan manje, fèy ten sa. Kounye a, m pral pran dlo pou m kapab benyen. Lè m fin fè ji an, m fin fè bay lan, m pral benyen. Kounye a, m ap prepare ti ji grenadya m, nou konnen pa gen kouran. Se ti metòd sa yo pou anplwaye, se kow, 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 kow. Fè ti ji grenadya m, men sa pa t byen pase non, m pral repase l. Epi m tou fè ti ze an, se te 3 ze. M fè ti ze, m mete fèy ten an grosso modo, paske se grangou nan vant li ye, fò m etidye. Pa gen tan, se jan l soti l soti. Pa gen tan pou fè anyen ki serye. Ze a te fini. So, m pral mete l anndan pen. Epi, ji a fini tou. M sot benyen. La m chita, m ap pral etidye. Pandan m ap etidye, m ap tou manje yo. M tou montre nou ji a. Ok, sa se yon lòt jou. Te gen lapli. An aswè, tout devan jou, men m ta pral konpoze. Lari an te tèlman lèd, dlo. M pa filme kote ki te gen pil dlo yo, paske m pa t panse m t ap ka filme. Lè m wè m ka filme, m di, oh, poukisa m pa t filme? Jan nou wè a, se reyalite Pòtoprens. Oh, santi, fatra, labou, sa se reyalite Pòtoprens. Ok, lè yon moun di nou se moun Pòtoprens, pa menm okipe l menm. Paske se fatra sèlman Pòtoprens rezime ansanm avè l, ansanm a labou, bagay santi. Ok. So, m te nan yon ti yas. Ta prale lekòl, se toujou granm maten. M toujou chita dèyè yon fason pou m ka etidye, pou m gentan revize an byen. Epi, si m gen pou m filme, pou m filme an byen, m te byen chita, paske sèl mwen ki te chita nan bay la. La, m te gentan fin konpoze, epi nou t ap diskite de egzamen an, m filme timoun yo, bon, m pa di yo kon, bon, yo konnen m toujou gen kamera nan men m, m filme yo, si yo fache, sa se nan biznis pa yo. Anmwey, la se lòt timoun. Wi, lè a fin konpoze se toujou konsa. Gen timoun k ap prepare. Epi m te di yon timoun filme m. Filme m k ap defile, m sezi wè m ak So, yeah. La se yon lòt jou, se dènye jou egzamen an, nou te gen pou nou te fè yon ti soti, paske nou fè 2 semèn ap konpoze, nou te gen pou nou pa t kapab vre, paske nou pa dòmi, se al lekòl, fè night, plizyè night, fè 2 semèn night. So, nan dènye jou an, m te deside fè yon ti soti avèk timoun mwen yo. So, sa se mwen menm, trè senp. Epi anvan m te deside fè yon ti defile, paske m renmen kamera anpil, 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 anpil. Epi m t ap eseye wè si m a defile. Malerezman, m pa konn defile. M t konn defile, men m te timid paske te gen anpil moun nan lakou an. La nou rive nan, m pa konnen si se yon restoran, si se yon ba, m pa konnen. Nou rive kote n ta prale an. So n ap gade meni yo. N ap gade, m sezi, la pa vann tèlman chè non. Antouka, n ap wè sa n t achte, nou pa t achte gran bagay paske malere pa brital, se te jis yon ti sòti n te bezwen fè pou n t al defoule nou, pou nou te bliye moman egzamen an, pou nou te ri, bay blag, se paske nou gen kòb, paske nou pa gen kòb, nou pral wè sa nou te kòmande, nou pa t kòmande yon gwo bagay, paske nou pa gen kòb, nou p ap travay, se etidyan nou ye. Nou te jis vle fè tèt nou yon ti plezi. Nou p ap tann se lè nou gen pou nou fè tèt nou plezi. A ti sa nou gen an, nou pwofite fè tèt nou plezi ansanm avè l. Paske fòk nou viv kanmenm. Epi m te pwofite ap filme, m te chita, m t ap filme tèt mwen, paske m renmen kamera anpil. Sa se mwen menm, joli fifi. M te benyen chou. Se mwen menm. Men sa m te kòmande, m te di nou, nou pa t kòmande gwo bagay. Paske se te jis yon moman n te vle pase pou n te pale. Epi bliye moman egzamen an paske n ap pral kòmanse yon lòt sesyon. Bagay lan pa t fasil pou nou. Donk, vwala, se te sa. Malere pa brital avèk le peu qu'il soit. Nou ap enjoy tèt nou. Epi moun yo te fin manje. Ya, m di timoun yo ann trenke. Malere pa brital, nou trenke pou siksè, pou reyisit. Apre, bagay lan te cho, byè yo te cho, nou t al dèyè yon ti glas, yo pa t vle ban nou glas. Yo ban nou byè yo cho, epi yo pa vle ban nou glas. Moun yo ap fè stipidite. M di, ebyen, m p ap tounen la ankò, paske si menm yon byè yo pa vle, byè yo pa glase, epi yo pa vle bay glas, donk m p ap tounen ankò. Wè nou te ale, yo te bay yon sèl ti cups glas tou piti zwit, yo pa t ban nou lòt glas. So, m te di m p ap tounen ankò, nou p ap tounen ankò. Epi la, te gen yon seri lòt timoun nan lekòl lan ki te vini, ki te jwenn nou la, epi yo te di nou fè foto, paske nou te fini nou menm, nou t ap prale, yo menm nan yo t ap rete, epi yo te di, an nou fè foto, epi nou pral wè istwa. Oh, kote Peter ye la? Oh. Èske w renmen? Nou bon? Talè, nou poko bon toujou? Nou bon! Nou bon, bon, te fè ti bout videyo sa. Oh, oh, gade, epi l ap fè moun ranje kò. Videyo l ap fè. Ou wè jan l di sa, jan l di. M te gentan fè foto a. La, nou te fini, nou ta prale lakay nou. Nou t ap kite lòt timoun yo paske nou pa t ansanm avè yo. So, nou ta prale, nou pral wè. Oh, mwen, malere pa brital. Nou fini, nou pral kanpe pou nou tann kamyonèt. Pou n al lakay nou, m t ap filme paske mwen menm, m ap filme espas lan. Moun ki konn espas la yo konnen, e pa mwen ki pral fè kanpay pou li. M filme paske m te wè deyò an te bèl, m filme te gon ti blokis nan lari an. Epi vwala nou nan kamyonèt nou prale lakay nou. M di ban m filme nou soti nan restoran epi vwala mwen menm kite nou ti asan kòm lakay mwen nou te chita tankou se moun ki nan prizon. M di ban m filme ti moman sa. Epi vwala, se te samdi. M al legliz paske se advantis ke mwen ye. lage, m te kanpe, epi m ta filme paske kamera m toujou nan men m. Sof lè m anbarase m pa filme, apre sa, sa se pa t menm saba, saba Aramako non, sa se t on lòt saba men m te filme l, m mete l nan fen an. So, mèsi.